Kote Whitney? Li pap vini. Antoulèka, m pa kite w fè twòp efò. Malèt la te tou ranje, m tou pote l pou ou, ok? Paske m pa kapab ankò, Abigail. M te responsab ou, m se sè w, m ap travay di pou m mete w lekòl. Kounyela, w arive ansent, m pap ka sipòte w menm pou m al pran swen w menm a pitit ou a ankò. Se vre, m te pwomèt manman m t ap jere w pou jiska lafen, men nan sitiyasyon sa, m pa kapab ankò, Abigail. Ok. Antoulèka, pa mete m deyò, kote m prale? Oh, ou pa jwenn nèg ou an. Apa ou te gon nèg vin fè plen eskandal, c'est sûr, li ka responsab ou a tout pitit lan. Ou kapab ale, por favor. M tou pote l pou ou. Tanpri, m pa kapab sipòte ankò, m ap mouri. Ok? Fè on chwa, fè on chwa, m te di w sa. Kounye a fè on chwa, ok? M pa kapab ankò. Tande. Byen chèch. Poukisa w ap ri a? Se nou menm ki ap ri a. Bon, m ap filme m fè w ri. Oh, talè frè, on ti minit tou piti men. Sa k pase? Non. A pa se nou k fè l. Se nou menm ki fè bagay la. N ap pede foure je devan je m konsa. Oh, se kamera m ap ranje. Kamera l ap ranje wi men. M gon ti bagay ki ka fè dlo, so fè dlo wi.